ou te bay Jean Bertrand Aristide la. Paske medam, mesye, kit yo vle l, kit yo pa vle l, Jean Bertrand Aristide se kidnape vwayou ti mesye oksidanto sa yo te kidnape Jean Bertrand Aristide pou yo fè l kite peyi a. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, lè yon nèg vin gen konesans politik, lè w t ap fè filo, lè w t ap fè reto alepòk, lè w t ap fè segond, yo te vann ou Jean Bertrand Aristide kòm yon dyab. Ou menm lè w vin gran, ou vini 2004 ou antre nan inivèsite, 2008 ou antre nan inivèsite, ou dwe pran yon rekil. Lè w kòmanse konprann politik, pou kounye a la pou w ap etidye Aristide. Sa si w yon entèlektyèl pa fè l, konnen se yon nèg sòt li ye, li pa entèlektyèl. Si w yon nèg te nan segondè, nan ane 2000 pou rive 2004, ou vini koulye la, ou fè yon inivèsite, ou fè 2 inivèsite, epi w kite yo vann ou Aristide jan yo te vann ou an 2004 la, ou pa entèlektyèl, al chèche yon kote w mouri. Yon nèg sòt ou ye. Jean Bertrand Aristide 2000, 2004, Vision 2000, Caraïbes FM, Kiskeya te kanpe ap vann ou an, se pa Jean Bertrand Aristide sa vre. Antanke jèn gason entèlektyèl, al kanpe yon kote, epi pran yon rekil, di ke kounye a mwen menm m pral fè rechèch pa m pou kont mwen kounye a. Medam, mesye, Cette question de Jean Bertrand Aristide boule timoun nan, boule, pran timoun pile nan pilon anndan palè nasyonal devan tout moun fè seremoni. Manti. Bandi. Cette question de Jean Bertrand Aristide voye chimè antre al kase pye rektè Mari Pak yo. Manti. Menm gang yo. Cette question Jean Bertrand Aristide touye etidyan devan palè pou granmesi. Manti, menm yo menm nan. Se APèd, se Boulos, chèf gang 184 yo, yo met 2 milyon atè pou asasinen etidyan, pou kase pye rektè, pou tiye moun agoch adwat, egzekite moun, mete sou plas piblik, kòmkwa ke se Lavalas, Lavalas ki touye tout moun sa yo. E chèf bandi sa yo itilize ti nèg nwè, ba yo machin blende, fè yo pase bò lari, met katouch sou moun grrrr kòm kwa ke se Aristide ki voye touye jèn jèn gason, jèn fanm ki sot nan mache, ki kanpe bò lari konsa Aristide voye touye yo. Men kòman nèg milat sa yo, bandi legal sa yo, pou yo te vin met baz Galil la, sal pou l ye jounen jodi a, vin mete w nan sa w ye a, men kòman Jean Bertrand Aristide a été vendu. Kiyès? Tout radyo nèt. Lè w tande, lè w tande Patrick Mousillak, lè w tande lòt nonm ki gen Vizyon 2000 la, sa yo te met nan Konsèy Elektoral Pwovizwa, lè w tande nèg sa yo nan reyinyon alepòk nan Karibe Convention Center, lè w tande nèg sa yo nan reyinyon, medam, mesye, ak anbasadè James B. Fuller ak Gary Bodeau. Bon James B. Fuller ak Gary Bodeau, se konsa yo te konn ap fè laplanch wi nan Otèl Montana. Etidyan wi. Etidyan wi medam mesye. Ap fè laplanch, Gary Bodeau ap fè laplanch ak James B. Fuller. Yon ansyen, yon ansyen desiskole, anbasadè ameriken ki chita nan peyi Dayiti. Konsa wi y ap fè laplanch nan Otèl Montana, nan lanmè, nan pisin. Men peyi a! Yo itilize etidyan nou yo pou viza. Yo itilize yon seri de vwayou ki grangou nan peyi a, yon seri de direktè de medya, kòm Patrick Mousillak, kòm direktè Vizyon 2000 la, towo sa ki gen Vizyon 2000 a Boulos avèk lòt kowonpi yo ale nan sektè ekonomik lan. Tout la sent jounen yo Caribe Convention Center. Tout la sent jounen yo chita anlè Montana, y ap fè reyinyon jan pou yo dechouke Jean Bertrand Aristide. Yo vann ou le dyab. Jis paske 2006.